Atansyon, atansyon, atansyon. Vin pale w, vin pale w. Apa Dominiken yo fache. Dominiken yo fache paske yo di prezidan, nouvo prezidan di konsa ke si ou pa fèt nan peyi an e ou vin fè yon timoun nan peyi an, timoun nan pa yon citizen, ok? Timoun nan pa yon citizen. Moun yo rele anmwey, moun yo fache, moun yo ap bat kò yo, ap voye men, moun yo fache. Men poukisa? Poukisa la, hein? Kesyon m ta renmen mande, e pa 24 sou 24 y ap fè imigrasyon voye Ayisyen ale, menm si ou fèt Sendomeng, menm si ou pa fèt Sendomeng? Hein? Konnya la, sa Ayisyen t ap pase Sendomeng lan, nou pa ta renmen pase isi nan Amerika. Nou pa renmen l. Men 24 sou 24 n ap fè Ayisyen abi. 24 sou 24, n ap voye yo ann Ayiti. 24 sou 24, n ap fè imigrasyon pran yo, menm si yo fèt nan peyi a, menm si yo pa fèt nan peyi a. Men konnya, Amerika ap fè menm bagay la. E pa pou sèl Ayisyen non, men pou tout lòt imigran. Pou tout lòt imigran, nou pa renmen sa. Nou ipokrit. Nou pa renmen sa. Wow. Gwo koze. Moun mwen yo, nou pa tande? Hey, hey. ICE mande pou yo rete bòs ki ap pote timoun yo lekòl. Ki koze sa? Ki bagay sa? Ann nou pale. Hi guys, kòman nou ye? Se Daphné. M pral mete l anlè la. Mwen pa yon avoka, men nouvèl mwen pote pou nou jodi an. Mwen pa konnen si nou tande nouvèl la, men ICE ap rete bis ki pote timoun yo ale lekòl. Bagay sa rive twò lwen. Bagay sa rive twò lwen. Yon depatman lekòl nan yon lòt state ekri paran yo, di paran yo konsa ke si imigrasyon ta rete bis lan pou yo mande pou timoun yo desann, pa kite okenn timoun desann, rele administrasyon lekòl lan avèk transpòtasyon bòs lan pou yo ka regle bagay sa yo. Mezanmi. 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 Moun mwen yo, fè anpil atansyon deyò a. Mwen pa di nou sa pou m ka fè nou pè, men se yonn ede lòt, se yonn veye sou lòt. Ok? Timoun inosan, timoun inosan. Administrasyon nouvo prezidan di konsa ke li pral kòmanse depòte moun Biden yo. Nan yon memo yo mete sou entènèt lan yè, li di konsa ke yo gen pou yo depòte plis ke 1 milyon moun. Kote milyon moun sa yo ap soti? Milyon moun sa yo ap soti nan pwogram Biden nan. Joe Biden, se ou l ye, Joe Biden. Moun ki soti Kiba, moun ki soti Nikaragwa, moun ki soti Venezuela, moun ki soti ann Ayiti. Memo a di konsa, sa vle di nòt lan, memo a di konsa ke se moun sa yo ki gen priyorite a depòtasyon. Si w se yon moun ki te vini nan pwogram Biden nan, mande Bondye ke yo ta kenbe w. Li di konsa ke yo pa bezwen mennen w pou w al wè yon jij, yo ka deside voye w ale. Kisa sa vle di? Chèche yon avoka imigrasyon. Si w se yon moun ki te vini nan pwogram Biden nan, souple fè azil politik. Si pou w fè TPS, fè TPS. Si w poko rezide, fil aplikasyon pou rezidans ou. Pwogram TPS lan, yo poko konnen si y ap renouvle l. Ok? Mwen swete ke nou pase yon bòn jounen, men sa se yon ti nouvèl mwen te genyen pou nou jodi a. Bye guys. Mwen renmen nou.